Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Les ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Donk nan videyo jodi a mwen pap twò rete, men pa rapò avèk anpil moun kap mande m kilè vòl ap retounen, chak jou ou jwenn yon pakèt lòt mesaj diferan, moun ap poze kesyon, yo nan dout. Donk m deside fè ti videyo sa jodi a pou m kapab montre nou dirèkteman sa Copa ekri sou sit li a. Paske nou toujou konnen yo toujou ap bay de rimè oubyen toujou gen desizyon yo pran avan an aprè ke li anile. Pa egzanp, le 21 avril, yo te di 21 avril, an aprè li te vire 12 jwen, ou pa konprann. Donk chak jou y ap chanje done, chak jou y ap chanje de dat. Donk kounye a ankò gen yon nouvo dat, donk mwen dirèkteman fè yon ti videyo pou m kapab montre nou, pataje l ansanm avè nou dirèkteman, kote ke m prale sou sit Copa dirèkteman e ke n ap wè enfòmasyon an dirèkteman. Sa vle di se pa mwen k ap di nou, donk mwen pral montre nou egzakteman kisa l ye. Donk deja, mwen konte sou nou, ede m pataje l pou l ka touche plis moun, afen ke chak moun ka genyen ti enfòmasyon sa. Mèsi deja. Ok, nou prale sou sit la dirèkteman, epi ou menm pou kapab wè a de grenn je w oubyen a de nawè w kòman sa ye, kisa Copa mete sou sit li a. Ok, nou kapab wè nou sou sit Copa a la. Ok, nou sou sit Copa. Lè nou gade la, li tou di nou pa rapò avèk kriz la ki afekte tout rejyon an, operasyon l yo sispann e yo gen pou yo retounen jiska 26 jen 2020. Si nou ta klike sou li, petèt pou nou ta jwenn plis detay, nou pral wè kisa li ye. Ok, me li, me plis detay yo. Donk, kòm ou kapab wè la, depi anlè yo di suspension temporaire des opérations. Lè nou gade la, nan premye paragraf la, kisa yo di? Li di Copa enfòme ke aprè rezolisyon ke yo pran ki genyen, ki pote nimewo 068 DG-DJ-AAC, li di w otorite de avyasyon sivil Panama yo, yo òdone yo, yo òdone yon pwolongasyon. Sa vle di yo pran yon rezolisyon de yon pwolongasyon de 30 jou de sispansyon de tout vòl entènasyonal nan peyi a. Ok, sa vle di se, ou konnen, Copa se yon konpayi ki Panama, yon konpayi panameyèn li ye, donk nan peyi a, y ap pale egzakteman de Panama. Ok, yo di w konsa, pa rapò avèk kriz la egzakteman ke yo pran desizyon sa, enben yo di w limit lan ap fini le 21 jen. 21 jen, limit 30 jou de pwolongasyon an ap fini, 31 jen 2020. Enben yo di w yo espere retounen avèk operasyon yo le 26 jen 2020. Men, la ankò, yo di w vigil, yo di w in fwa ke yo resevwa lisans oubyen otorizasyon ki egzije pa lèzotorite ki responsab nan lòt peyi ki nan rejyon an. Ok, m panse premye paragraf la eksplike tout bagay la. Sa vle di tout lòt yo se detay. Men, nan premye paragraf la, ou deja wè tout eksplikasyon an. Sa vle di tout desizyon ke yo te pran petèt le 12 jen nou t ap tande a, donk li chanje, yo di w ke yo gon pwolongasyon de 30 jou yo pran ankò aprè yon rezolisyon. Rezolisyon sa, limit li se jiska 21 jen, ebyen pa konsekan, yo menm yo espere retounen le 26. Men la ankò yo di w pou yo retounen le 26 la, fòk yo fin jwenn otorizasyon oubyen lisans de responsab de lòt peyi ki nan rejyon. Donk nou gentan konnen, lòt peyi ki nan rejyon an, se peyi ki nan Karayib la, peyi ki nan Amerik Latin nan, tout peyi nan Amerik Latin nan, m kwè Copa fè tout, e peyi nan Amerik di Sid la, donk se yo ke Copa fè. Donk non sèlman fòk li jwenn, fòk yo libere l nan tout peyi yo, epi fòk tout rezolisyon an tèmine, donk se yon pakèt bagay. Donk mèsi, m swete ke ou ede m pataje l pou w ka touche plis moun, pou plis moun kapab wè sa k ekri sou sit Copa, ou menm si toutfwa ou bezwen wè plis, ou kapab antre sou sit la, ou kapab li rès nòt la, ou kapab gade plis lòt bagay toujou. Donk mwen menm, mwen kanpe la, m panse premye paragraf la, li eksplike tout bagay yo, rès yo se detay. Mèsi, se te Saint Louis Les. Pataje, abòne, kite yon like pou w kapab ankouraje m fè plis rechèch e plis videyo pou ou. Mèsi, bye bye, à la prochaine, se Saint Louis Les. yo.